M santi gon bagay k ap vini. Tan an pral chanje. A wi, lanati pral souri. O wi, se sa. Se sa. Se sa. Nou te bezwen sa lontan nan peyi a. Wi, avè m, tout bagay pral chanje. Ou menm jèn gason, ou menm jèn fanm. Hey, jenòm. Jenòm, silvouplè. 2 minit. Wi, 2 minit, 2 minit. Ale! M gon mesaj pou ou. Jenòm, ou se yon moun ki pral konpoze nan egzamen ane a. Ah! Wè di kòman m fè konn sa? Ou se yon moun ki pèsekite. Alelouya! Amen! Nan ki sans? Pale avè m, monchè. M t ap chèche w lontan. Jenòm, ou pral delivre. Ou pral delivre. Pale avè m klè, men o! Jenòm, ane a, m vle w reyisi. W ap bezwen pase nan pil pakèt chemen. Mache nan kou. Fè pye w pran pousyè. Bagay sa yo fini, tande. Bagay sa yo fini. Di m byen monchè, m tou fatige la men. Byen si ke se nan kou w soti la, pa vre? Alèz. Ah! Men bagay sa yo fini. Ann pale non. W ap reyisi. Ou pa bezwen al nan kou ankò. Ou pa bezwen al pase pil mizè ankò. Enben sa pou m fè menm? M pran sant on bonbon. M pran sant bonbon. M pran sant bonbon. Enben m gen bonbon nan valiz la wi. Ou gen bonbon nan valiz la? Alèz wi. Pull up, pull up, pull up bonbon sou mwen. Pull up bonbon sou mwen jenòm. Sa ou pou m reyisi an? Fè rapid, fè rapid! Pull up bonbon sou mwen. M pral ba w tout teknik pou anplwaye yo pou w ka reyisi tande jenòm. Jenòm, afè de bagay nan egzamen 2, 3, 4 fwa sa yo. Bagay sa fini tande. Enben yon sèl fwa m prale. Avè m. Ou prale yon sèl fwa. Ki zen sa? Jenòm. Alelouya. Amen! Alelouya. Alelouya. Amen. Amen. Alelouya. Alelouya. Ki sa k ap pase ankò, pwofèt la? Lè w rive nan egzamen an, jenòm, w ap nik ekri non sou fèy yo. Ou pa bezwen ekri anyen kòm repons nan kesyon yo pral poze w yo. Remèt fèy la tande. W ap tou bon. Sa vle di m ap tou reyisi? Tou reyisi! Alelouya! Alelouya! Èske m mèt ale? Avè m, poko ka ale jenòm. Avè m, w ap reyisi. W ap loreya pou lekòl ou a. M vle w di. M vle w di. M delivre. Balanse men w. M delivre. Balanse men w pi fò. M delivre. M delivre. Ane a, m ap premye nan lekòl mwen an. M loreya, m loreya. M pran yon sant dlo. Men, men m pa gen dlo non. M pran yon sant dlo. M pa gen dlo? Ki sant dlo gen? Ou gen dlo nan valiz ou a? Kote m jwenn dlo a? Ou fout gen dlo nan valiz ou a? Oh, pwofèt ou yo a di fout. Jenòm, foot se pye l siyifi wi an anglè. Jenòm, ou fout gen dlo nan valiz ou a? Mèd! Gen pye dlo nan valiz la? Talè w al di m te di w, m te di w m pral plante dlo. Men li wi, m te kwè pa t gen dlo. Te kwè pa t gen dlo. Ebyen m ka ale kounya? Ou mèt ale kounya. Reyisit ou nan men m. Reyisit ou nan men m. Ou di m ap loreya wi. Sèl bagay m di w pa ekri anyen. Pa ekri anyen. Reyisit ou nan men m. Men oke. Alelouya. Amen. Lè lapèl lapèl lotèl la nou pa la. Alelouya. Shit! Jesus, nèg la just bare sou mwen, l ap ban m pakèt pwofesi, o m ap tou reyisi, m ap loreya pou lekòl la. Kounye a m al egzamen epi m pa bon. Ki zen sa? O mwen k t ap etidye men. Nèg la just pale sou mwen, o make non m senpleman m ap reyisi. Poukisa misye pran moun nan Pòtoprens la? Pou mawozo. Kounye a l panse bagay sa ap pase konsa. Pou l pase konsa. Men m pa rele FH. Ki zen sa? M pa ka rete chita la non. Kounye a fò m chèche gen kontwòl misye. Epi depi lè sa m pa janm wè misye. Fò m chèche gen kontwòl li. Paske sa pa ka pase konsa men. Wi sa ka chanje. Wi avè m sa ka chanje. Wi. Ou wè la tout pousyè pral elimine. Grangou pral fini. Tout bagay pral chanje. Lapli pral tonbe chak jou. Alelouya. Amen. Alelouya. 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 Hey, princess. Bèl timoun. M gon nouvèl pou ou. Alelouya. Amen. Kòman w ye? M anfòm wi, mesye. Eskize m si m deranje w. Ok. M byen kontan rankontre w sou chemen m la jodi a. Dakò. Alelouya. Amen. Pou ki rezon? Alelouya. Alelouya. M santi w prese anpil. Men pran pasyans, m pral pale avè w. Ok. Alelouya. Amen. Men poukisa w renmen ansanm avèk nèg sa, demwazèl? Men pou ki rezon? Lavodri sa. Pa itil sa. Pou ki rezon? Alelouya. Amen. Amen. Sa k pi rèd la, l ap twonpe w. L ap fè w depanse. Ou konnen l? Ha, gon bagay ou pa t konnen, demwazèl. Gon bagay ou pa t konnen. Ou wè nèg sa ou genyen an? Li gen 3 fanm. Yonn rele Kasandra, yonn rele Natacha, yonn rele Betina. Alelouya! Amen! Wi, vrèman vre, tout sa w ap di yo se verite, paske m konn wè de non sou telefòn li an, m konn wè Kasandra, m konn wè lòt demwazèl la, men m pa, gen yon demwazèl ou site la, m pa konnen, m pa konn si se lòt non l mete, wouch, franchman, m pa konprann. Se pa itil, l ap toujou mete lòt non wi. Ah, demwazèl, ou wè pandan w kontre m la, avè m tout bagay pral chanje. Mwen menm, m se pitit Bondye. Ou wè avè m, Bondye ap antre anndan w, w ap pwoteje, ou p ap janm mouri. Wi, jan w di a, ou di avè w. Amen! Alelouya! Men kòman, kòman, kòman èske, kòman avè w la? Demwazèl, m pa kwè m pale anglè. M pa pale espanyòl. Franchman. Tout sa w di yo verite se vre, men m pa ka konprann dènye mo sa w di an, avè w tout bagay ap chanje. M pa Bondye voye m sou chemen w. Bondye voye m vin chanje lavi w. Bondye voye m vin retire w nan sa w ye a. Alelouya. Amen. Demwazèl, mwen menm k ap pale avè w la, m panse se premye fwa ou wè m. Ah bon? Hehe, eskize wi demwazèl. E pa pwofèt mwen an? Wi. Ou gentan fè kaka kenbe m la wi. Ou delivre? Kòman si m delivre a? Bon konnen tenten ou te fè a pa bon. Ou manje bonbon m, ou manje dlo m epi w ap vin di ki zen sa? Yo pa konn manje dlo non mwen menm. Yo pa konn manje dlo. Se bwè m te bwè dlo a wi. An, w ap pase m nan grimas? Non, m pa pase w nan grimas. Kisa? Ou loreya? Si m loreya. Ou pa konn sa w te fè a pa t bon. Ou fè m pa reyisi, kounye a kijan m pral fè reyisi ankò? E pa w pran pa sou sezi, e pa w fout kò w sou sezi. Ou pa konn sa w te fè a pa bon? Pa reyisi menm wi. Kòman pa reyisi a? O m ap loreya, m al konpoze, m pa make non m nan fèy la. Mwen ki t ap etidye, mache nan kou, ou di m pa bezwen fè anyen, just make non m, epi. Alelouya m te wè w t al pran poul. Kòman alelouya? M pa wè w ap di alelouya. Ou t al pran poul, se sa k fè w pa reyisi a. M t al pran poul? M te di w non pa ekri. Ou pral konnen talè, m t al pran poul. Kounye a, kilè m ap reyisi kounye a pwofèt la? Talè, ban m fè yon ti reflechi. Kilè m ap reyisi pwofèt la? Pa enkyete w, lòt ane w ap reyisi. Hein, lòt ane m ap reyisi? Lòt ane w ap reyisi, ou mèt kwè. Wè demwazèl ou mèt ale. Pandan lòt ane m ap reyisi an, ou mèt ale wi demwazèl. Sa vle di tout sa w t ap di m yo e te manti w t ap ban mwen talè a? Non, lontan m te konn bay manti demwazèl. M pa bay manti nan vi m. Men non! Demwazèl ou mèt ale, mache! M pral fout tiye misye.